Jounen jodi a, sa m wè k ap pase ann Ayiti, kote m wè tout pèp la leve kont vye granmoun sa k rele Ariel Henry a mezanmi, kote m wè pèp la pa nan dèyè Ariel li ye mezanmi, pèp la dèyè vòlò a fè moun nan lari, paske kote m wè pèp la ap pran machin, bay machin dife, pran machin nan chavire lòt bò, sa pa rele kont yon prezidan, sa rele. Sa e kòb pèp la bezwen nan lari. Ariel Henry di li menm, sou pouvwa sa tout tan e sa pèp la ap fè an Ayiti. Kraze afè moun, vòlò afè moun, kote w wè l fin chita sou pouvwa sa, li pap bay li. E jou Guy Philippe ta mete pye nan Pòtoprens mezanmi, li di l deja gen lapolis sa pou tire Guy Philippe, paske Guy Philippe an afè ansanm avè l, e Guy Philippe li menm ki konnen an afè avè Ariel Henry. Li blije pa met tèt li deyò mezanmi paske l genyen sere li di w li menm m ap gade kote m wè Guy Philippe t ap pale, Guy Philippe di li menm pa gen sa k ap fè l met tèt li deyò paske l konnen l annafè avè vye granmoun sa. Jounen jodi a li di w si l chache pran yon kout bal nan lari a e li k chache l. Men Guy Philippe li menm ki yon nèg ki gen konesans, li mete bann ti egare yo nan lari ap batay. Egare yo menm ki bezwen vòlò afè moun nan lari. Lè sa ou wè y ap kraze ti machin moun yo, kraze boutik moun. Lè sa yo tou pwofite sove grangou yo. Nou deja konnen nasyon ayisyen mezanmi. Bagay yo di anpil an Ayiti mezanmi, kote nou wè pèp la ap kraze afè moun. Afè moun nou e pa yon bagay pou nou kraze. Si nou leve kont yon granmoun ki rele Ariel Henry, nou pa sipoze kraze afè pèp la nan eta sa. E yon moun ki bezwen koute nouvo zen k ap vin demen si Bondye vle, pa bliye abòne sou chanèl la, lè sa n ap toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe. E nou deja konnen mezanmi, Ariel Henry pa deside bay pouvwa sa.